Bonjou, bonswa tout moun, sa depann de lè n ap gen chans pou n gade videyo sa. Se zanmi nou, Rolson Conseil ki antre lakay nou avèk yon nouvo videyo. E videyo jodi an, se espesyalman pou chak grenn moun ki gen yon chanèl YouTube, ki fenk ap grandi, so ki poko konn gen twòp detay sou kòman kesyon YouTube lan ye. So, m toujou deside se yon jwa ak yon fyète pou mwen, pou m wè chak lè m konn yon bagay, mwen gentan konn yon bagay k ap bon pou chak grenn moun ki gentan gen yon chanèl YouTube, pou m pataje l ansanm avèk nou. Gen anpil moun ki toujou kirye pou yo ta konnen èske se kan yo kreye chanèl YouTube lan epi YouTube ap peye yo. Repons lan se non. Se pa kan w gen chanèl YouTube lan e y ap kòmanse peye w. Premyèman, ou gen pou w atenn avèk 1000 abòne. E dezyèmman, ou gen pou w fè 4000 è de vizyonman. Lè ou fin fè 1000 abòne a, YouTube poko janm prè pou l peye w. Ok? M vle nou konn sa trè byen paske gen anpil moun ki poko menm atenn a 1000 abòne a ki toujou ap mande m, moun ki gen chanèl YouTube yo ki toujou ap mande m, ki pa ki mwayen e yo kapab peye yo, si e kont bankè pou yo fè, oubyen si se kòman y ap peye yo. Men, m wè nou poko, wi, vrèman fòk nou konnen. Men gen moun nan lè l poze kesyon an, li panse se pandan imedyatman l fin kreye chanèl lan, kòman li lage yon videyo, li panse depi l lage videyo a, YouTube ta sipoze tou peye l pou videyo l lage a, men non. Ok? E pou m byen di nou, lè nou fin fè 1000 abòne a, YouTube poko prè pou l peye nou. Nan lè YouTube pral peye w lan, se lè ou rive nan etap monetizasyon an. Se lè w fin monetize, imedyatman w fin monetize, e kounya la, yo prale pase reklam sou videyo yo. Imedyatman yo kòmanse, ou fin monetize, yo kòmanse pase reklam sou videyo yo, la ou konnen e w ap travay avèk YouTube, e vrèman, ou konprann? W ap travay pou kòb ou kounya. Men imedyatman ou wè ou nan 500 abòne, 800 abòne, YouTube poko konnen w vrèman. Imedyatman ou rive nan 1000, la YouTube ap kòmanse voye mesaj pou ou, pou l felisite w paske w atenn avèk 1000 abòne a, ok. Kounya la l ap tann 4000 è de vizyonman nan men w. Imedyatman ou fin fè 4000 è de vizyonman, e gen moun ki fè l tou, e yo pa ka monetize touswit, yo konn bezwen fè plis pou yo monetize. Ok, m pa konnen nan ka pa nou an si l ap konsa, ou konprann? Men m ta swete l pa konsa pou nou. Egale lè w fin monetize, se lè sa w ap gen aksè pou fè kòb, e se lè sa w ap gen pou antre nan etap monetizasyon, pou ranpli tout fòmilè w gen pou ranpli yo, pou bay, si se pa yon kont, se yon kont bank w ap bay, e pou bay tout bay yo, tout adrès, tout sa w gen pou bay yo, si se pa Western Union w ap touche, e pou fè l, si se yon chèk, se pa chèk w ap bezwen, paske se 3 kategori li ye, si se yon chèk w ap bezwen, epi pou fè l. Ok, m swete nou gade videyo a avèk anpil atansyon epi nou pataje l avèk yon lòt zanmi nou ki gen yon chanèl YouTube ki apèn ap grandi, ki poko konn twòp detay de kòman YouTube fonksyone, o depann de kòman pou resevwa lajan e nan ki nivo pou rive pou kòmanse jwenn lajan e pou kòmanse jwenn lajan sou YouTube. E nou pataje l ansanm avèk chak grenn zanmi ki nou konnen ki gen yon chanèl ki nan bezwen videyo sa. Egal, lè sa l p ap bezwen bay tèt li twòp pwoblèm. Epi l ap tou konnen, paske dèfwa ou gen chanèl YouTube lan, ou gen 1000 abòne, so ou poko fè 4000 è de vizyonman, epi ou wè w ap bay tèt ou pwoblèm pou ta gentan fè 4, pou ta gen kont bankè, bagay sa yo, tout sa yo. Men ou pa bezwen bay tèt ou twòp pwoblèm, paske w ap bezwen se jis lè ou pral monetize. Ou ka pral monetize, ou ka atenn a objektif pou w monetize an, epi nan menm semèn nan, epi ou fè sa w ap fè an, si se pa Western Union, pa nenpòt mwayen w ap bagay li an, epi ou mete tout afè w prè, epi lè ke w antre nan sistèm nan pou w kapab ranpli tout sa y ap mande w pou w kapab voye w ale, imedyatman ou fin voye w ale, lè yo gen pou yo ranbouse w lajan, y ap ranbouse w lajan, ok. E m espere nou te tande videyo a avèk anpil atansyon e nou konprann sa m di an tou, dakò? Nou konprann sa m di an, yon fason ke pou nou pa fè tèt cho, dakò? Nou pa fè tèt cho, nou kapab rete poze tèt glas, epi nou travay, akselere pou nou pote yon bon rezilta. Dakò? M p ap janm sispann remèsye chak grenn abòne m yo, kit ou te nouvo, kit ou te ansyen, m toujou remèsye nou, m kontan nou antre nan fanmi lan, e m swete nou kontinye pataje videyo m yo, epi pou plis moun kapab antre nan fanmi an, pou travay lan ka ale pi byen. E se fason sa nou ka ede m, se fason sa nou ka ede m, ok? toujou enskri sou chanèl lan, klike sou ekriti wouj ki anba videyo an. Si telefòn ou an franse l ap make s'abonner, e si l an anglè l ap make subscribe, epi w ap klike sou li, lè w fin klike sou li, w ap wè yon imaj ti klòch ki moute, w ap reklike sou ti klòch la, w ap mete l sou tout. Yon fwa ke l sou tout, lè sa a, ever notifikasyon mwen lage, w ap jwenn, whatever notifikasyon, nouvo videyo mwen lage, w ap jwenn li, lè sa a, w ap kapab, se ou k ap premye moun k ap li videyo, dakò? E si videyo a te enterese w, a kite yon kòmantè pou di si li rive lakay ou, dakò? Pa bliye pataje.